Ki kote pou nou ale lè nou Okap le dimanch? Kote pou ale, madanm? La plaj. La plaj se bon bagay. Nèg yo pran ti peyi a, yo ame l avèk zam. Y antre nan tout geto yo, yo ame tout ti jèn. Gad kòman jodi a youn ap dechire lòt. Yo genlè bliye ki kote yo soti. Jiskilè nan Matisan ap genyen lapè? Pou n wè Vilaj de Dye lanmou ap triyonfe. Pou tout ti jèn yo ta depoze tout zam yo. Pou dyaspora rantre vin envesti lakay. Oh, lapè nan Matisan. Oh, lajwa nan Kanaran. Oh, lanmou nan Latibonit. M ta renmen sa chanje paske twòp san koule. Oh, lapè nan Gran Ravin. Oh, lajwa nan Kwadèboukè. Oh, lanmou nan Vilaj de Dye. M ta renmen sa chanje paske twòp san koule. Otorite nou yo, li lè pou nou pran konsyans. Sonje zansèt nou yo te travay fò pou nou la. Ba jenès la yon chans, pa mete zam nan men yo. Konsa na gen yon lòt Ayiti k ap fleri. 1804, nou wè kat la ap mal bat. Yon bann nèg tèt nan sak panse se yo ki pi gwo djak. Yo vini plen pòch yo, apre yo file tankou kat. Nou ki met chat veye mantèg, nòmal pou yo pran n pou makak. Makak. Oh, lapè nan Matisan. Oh, lajwa nan Kanaran. Oh, lanmou nan Latibonit. M ta renmen sa chanje paske twòp san koule. Oh, lapè nan. Ki kote pou nou ale lè nou Okap le dimanch? Kote pou ale, madanm? La plaj. La plaj se bon bagay. Ou konn la nou, yeah, nou la, nou gen 2 semèn depi nou la. Nou menm ki laba, nou menm ki Boston, Miami, kèlkeswa peyi etranje, ou pè vini, ou pa bezwen pè vini. Wi, menm avèk madanm nan, nou gentan 2 semèn la. Wi, pa gen anyen. Sèl moun ki kidnape madanm nan, se mwen menm. M kidnape l. M kidnape l pou mwen. Epi, men kounye la, se kòb pou ban mwen pou m remèt li, wi. Wi. M kontan pou m kapab ansanm avèk nou jodi la. Men m vle pou w ka konnen, Ayiti poze. Wi. Isi nan Okap, ou kapab vini, ou kapab pran avyon nòmal, sot Fort Lauderdale dirèk, vol dirèk pou al Okap. Sunrise Air kounye sot Miami, semèn dènye te gen yon koup ki te, yon fanmi ki te la. Yo peye 435 dola US ale retou Miami, Okap, avèk 2 malèt 50 liv. Sa vle di moun yo vin avèk tout sa yo bezwen yo pou bay moun yo bò isi a. An menm tan tou, yo ale kote yo vle. Ou kapab mache kote ou vle nan Okap. Ou kapab pran yon machin pou ale La Citadelle. Ou kapab vin isi nan plaj. Epi yè swa nou te manje yon bèl woma nan Hotel Twa Wa Resort, tou prè bò isi a la dèyè nou. Epi m ap di w yon bagay, ou pa bezwen pè vini. Wi, menm avèk madanm nan nou la. Ti videyo sa ou sot gade la se frè Joel kap pran plèzi avèk madanm ni Labadi. Yonn nan bagay ki atirem nan videyo sa, jodi a gen kèk grenn ayisyen ki kòmanse rantre nan lojik la, kote ke yap fè yon piblisite, yap vann Ayiti yon lòt fason. Paske inik fason ayisyen an vann Ayiti, li ka pran telefòn li, li rive Ayiti, sa pa enterese l pou l ale bèl ti kote pou l poste yo, pou l di sa se peyi m. Non. Li toujou pran plèzi nan ale kote ki sal yo, epi l pran foto, l pran videyo, epi sa w tande a l mete sou rezo a pou l di, men peyi m wi, men eta peyi m ye. Men tande, an nou sispann divilge, an nou sispann pataje vye imaj sa yo, ki p ap fè ke detwi nou pi mal. Paske toutotan n ap mete vye imaj sou entènèt la, se toutotan depi yon moun tape Ayiti, eben, algoritm yo, se sèlman sa yo y ap prezante, paske tout kote w di Ayiti, se vye bagay. Kounye a fòk nou kòmanse chanje vye bagay yo an bèl bagay. Paske bagay sa li katastwofik, li lèd. M pa konn si nou wè l lèd, men mwen menm m wè l lèd. Tout kote n vire, tout sa nou fè, depi w parèt ou poste yon bagay de Ayiti, gen moun ki di, ah sa a pa Ayiti. Depi se bèl bagay, sa a pa Ayiti. Ou kwè sa Ayiti? M gon seri de videyo moun ap gade, moun yo di, tann mwen, foto sa yo, imaj sa yo mete nan background, sa Ayiti yo ye? Al gade videyo m yo pou nou wè. Tout videyo m yo, amwen ke m prezante nou studio, tout videyo m yo, si l pa gen background studio a an ble a, nou mèt al gade, n ap wè tout se bèl foto, bèl videyo, bèl bagay Ayiti. Se konsa m santi mwen vle vann Ayiti pa m nan. Wè ti imaj sa l fè m byen, ti piblisite sa fè m byen. Tout moun ki pral gade l, yo li fè du byen. Ou konn poukisa? Paske imaj y ap vann d'Ayiti a, yo sèlman rezime Ayiti a Pòtoprens. Ayiti pa Pòtoprens sèlman. Nou abòne, like epi pataje.